Wout sa te tonbe nèt. Ok. Sa vle di, m ale pran ke m ale, pran ke m ale. Ok, esplike, reesplike moun yo, reesplike moun yo sitiyasyon an byen pou moun yo ka tande sa w ap di a. Ou di konsa ke li menm li se sè w. Wi. Ok, reesplike, reesplike l ankò. Li se sè w, sa k pase? Li se gran sè m. E vre? Wi, li se gran sè m. Maladi ki kokobe l. Konprann? Li se gran sè m, maladi ki kokobe l. Sa vle di maladi a mete l konsa, manman m vin tonbe mouri. Se manman m ki te tout nou. Manman m vin tonbe l mouri, mouri manman m tonbe l mouri an, sa koz li vin nan mizè. On fanmi vin pran l, epi fanmi an ki vin pran l nan, li pa jere l. Li kite l pou jèn gason, jèn gason ap fè l on seri de bagay, w ap wè menm tèt li. Konprann? Dam nan konn dòmi la epi li menm li deyò. M pa konn anyen. Se yon moun ki vini isi, moun nan sot andeyò, l vini isi, moun nan di m bagay la, kounye a lè m moute m ale, dam nan remèt mwen l. Sa vle di, waw. Se ki laj li genyen? Li menm li gen 22 zan. An l pi gran ke ou? Wi, m gen 20 an mwen. Waw. Men kisa l genyen? Ti pwoblèm mantal? Li gen pwoblèm mantal. Sa vle di li ka pale. Konprann? Li ka pale, li manje. Li manje. Men si li ale fè bezwen l, li pa konn kòman pou l trete kò l, fòk gen yon moun ki la, konprann, pou ki ede l. Lè peryòd li vini sou li, li mal swen kò l, se ou ki pou la pou èd li. Moun yo lòtbò a pa fè sa ditou. Waw. Sa vle di, ou di m konsa ke gen gason ki pran l ki fè, ki vyole l? Wi, ki vyole l, fè l tout bagay nèt, konprann. Nan pran l pati dèyè moto pou plizyè jèn gason pase sou li, men kote pye l te koupe. Sa vle di manman m gen 2 zan, pral gen 3 zan. Ou konprann, depi ke li antere, men kote pye l koupe. Waw. Men kote pye l koupe. Sa e jèn gason k ap kouche l yo pran l. Wi, nan fè sovaj avè l pou l moute moto a, ou konprann. Pye l koupe, pye l pran nan chèn moto a, sa se yon ti bout bagay ki te kenbe l. Wi, paske sa a moute, sa te gon bout sòti la. Wi, te gon bout sòti la. Vyann nan koupe. Ou konprann? Waw. Vyann nan koupe. Men Bondye fè l pa pèdi pye a nèt. Men eske, waw mesye, nèg yo mechan mesye. Men eske tankou, ou gon ide tankou konbyen jèn gason tankou ki pase sou li? Eske l ka di w konbyen ki moun ki kouche w? Li pa ka di sa. Non, m ka pwouve w sa. Daphné, kiyès ki kouche w anlè a? On moun. Ki moun sa? Bena. Ki, kòman li rele? Bena. Eske konn gen lòt moun tou ki kouche w? Yo kouche m. Yo kouche w? Eske gen lòt moun ki konn pran w pati avè w? M pa konnen non. Wè, a vle di li pa gon twoub mantal la pèmèt li mal pou kapte, li pa ka kapte. A vle di nèg sa wè l di l kouche l la la, son nèg ki genlè kouche l yè swa, a vle di li sonje l, men si sa te gen 2 jou li pa t ap sonje l ditou. Bena kouche w? Li konn maltrete w? Yo ba w kou? Wi. Yo konn peze kou, sa yo fè w? Si m pa fè l nan. Hein, si w pa fè l sa y ap fè w? Li pa gen bon sans li, ou konprann, sa vle di wè l mal pou reponn. Yo konn ba l kou, yo konn ba l kou tout nan senn la. M konn vini m jwenn mak kout frèt sou li, lè m mande kòman mak kout frèt la fè sou li, l ap esplike m lè aksyon an fèk pase ke nan redi al avè l, ou konprann. Sa vle di sa yo fè, yo pran li al avè l, kouche l. Abize l nèt, ou konprann. Sa vle di pou l pa tonbe, pou l pa tonbe gwo vant, dam nan genlè gon ti pitye pou mizè ke l wè m ap pase, pase m pa ka responsab, m pa ka responsab e reponn a bezwen l. Pou mizè l ap pase, dam nan genlè gon ti krentif, on mis ki lotbò a mis lan genlè ba l on planin. Yo ba l on planin? Wi, a vle di yo pike l, yo ba l on planin, jis pou l ka pa gwo vant. Oh! Mesye! Ok, fon ti vini, tankou pa egzanp, sa vle di, esplike nou plis de istwa, tankou, kisa k vin fè ke ou bay li andeyò, esplike kot manman w, kot papa w, kisa k pase pou ou menm? Men kisa k pase, m fèt 2000, m fèt 15 desanm 2000, depi lè m fèt 15 desanm 2000, se manman m k ap èd nou, konprann, nou pa t janm te gen yon papa ki te kanpe la pou nou. Se mwen menm ansanm avè l, men li menm li fèt 1998. Li fèt anvan m, sou 2 zan m vin fèt. N ap grandi, grandi ansanm avèk manman m. Manman m vin mouri nan yon maladi kansè kòl matris. Sa vle di yo vin retire matris la anndan l, yo pa boule maladi a, sa koz li vin pèdi vi l. Ok, ou pèdi manman w. M pèdi manman m. Men lè ke manman m mouri, manman m ap gade l, manman m kriye. Konprann? Manman m kriye. Manman m kriye, manman m konn, m konn ap dòmi, manman m vin fè m wè kòmsi li menm k ap pase mizè. Ok. Ou konprann, kòmsi li menm k ap pase mizè, jenn gason ap pran pati ansanm avè l, fè l sa lide l di l. Men mwen menm ki pa gen posiblite pou m èd li, ou konprann, m oblije pran l. Men pran m pran nan, m te dòmi kay, m konn dòmi kay yon zanmi m. Kay zanmi an ke m dòmi an, m san defans, zanmi an fè m konprann ke l p ap resevwa m ansanm avè l. Ok. M vin pa gen pwoblèm, m dòmi nan lari avè l. Waw. Konprann? M vin pa gen pwoblèm, m dòmi nan lari avè l. Lè ke m. Ok, poukisa w ap kriye la? Ah, m oblije kriye paske m gon endiyasyon pou sa vi a fè de mwen. ke m pa t atann. M te vle fin al lekòl pou m te devni kèlke choz. Ou konprann? Ou mèt pale. M te vle, lè y ap di m sa ke l ap pase, gen de lè, lè m travay, ou konprann, m fè yon 500 goud. M achte ti bagay voye ba li, ti rad li, deyodoran, bagay, men moun yo mal itilize l. Sa vle di, rezon ki fè w pa pran l nan, se paske ou pa gen kote pou dòmi? M pa gen kote pou m dòmi, m pa gen anyen nan men m ke m ap fè. Ou konprann? Manman, papa w pa ede w? Non, depi lè m fèt, papa m pa janm èd mwen. Ou pa konnen l? M rekonèt papa m sou 9 an daj. Sou 9 an m rekonèt papa m. Sa vle di, ou kriye la, se paske ou wè tankou. Sa fè m mal, m te vle pase mizè a pou kò m, men piske li menm jèn gason ap abize l, m pè de li, m oblije pran l. Sa m manje l manje, kote m dòmi l dòmi. Sa vle di aktyèlman la, ou al pran l andeyò a men ou pa gen kote pou dòmi avè l la? Non. Ou wè, si m te gen kote pou m dòmi avè l, ou pa t ap rankontre m nan yon lari ansanm avè l. Si m al pran l andeyò, men rad li nan valiz mwen. Ou wè, m ap redi achte rad pou m pote bay moun yo andeyò. Men sa moun yo lonje ban mwen kòm bagay rad li. De grenn bagay ansanm avèk de grenn kilòt li. Yo pa ban m anyen ankò. E di w al pran l andeyò, sa vle di sa se rad, mezi ti rad li. Mezi ti rad, e m lite anpil. Ou konprann? Lè m fè jounen mason la, m pase nan pèpè a, m jwenn yon de rad, m pran de rad yo, m achte l pou li, m jwenn yon deyodoran, m achte l pou li, m voye l ale. Men moun yo mal itilize l. Sa vle di, ou menm la tankou, m santi ke ou pa bezwen kriye, paske m santi ou fè efò pou w fè, paske lè w fè yon 2 jou mason, ou achte rad ou voye bay. Wi, e lè m fè 2 jou mason, bòs yo pa peye m. Bòs yo pa peye m ditou. Waw. Sa vle di sa ki baw pwoblèm la vle di ti sè w la kap pa tankou ti sè w la kap. Gran sè m. Gran sè w kap pa kap soufri. Kap pase mizè, ki san defans. Ou konprann? Ki san defans. Pou m al dèyè l, m tèlman pa vle pou yon bagay mal ta rive l pou jounen an yè swa m pa dòmi. Ou konprann? M pa gen kòb moto pou m t al dèyè l boukan kare. M oblije rele yon zanmi m prete kòb moto nan men l, zanmi an di m li pap prete m li. M bay zanmi an kenbe kèk grenn rad m genyen jis pou zanmi an ban m kòb moto pou m ka al chèche l, m pa vle kite l anwo a. Sa vle di lè w al chèche l la kounya la, e moun konn pale w de travay pa nou an, kounya la ou wè m ap pase la, petèt ke m pa t menm konn ki rezon ki fè m vin la, kounya lè w wè m nan ou menm, ou rete w ap gade yon fason pou m ka vin pale avè w. Tankou lè m òganizasyon an m konnen l, men m pa t janm konn kiyès ki te an tèt li, ou konprann. Men byen ke m ansanm avè l la, lè m gade m wè w ap pale ansanm avèk demwazèl la, kè m on jan bat. Epi m rete m ap gade w, gade, gade, Bondye fè ou rive sou mwen. Waw. Sa vle di la, w ap dòmi kay moun, sa ki te touye manman w, ki maladi ki te touye manman w? Kansè kòl matris. Sa vle di matris li vin, ou konprann? Waw. Men antanke yon jèn gason, ou ta vle fini lekòl men ou pa ka fini lekòl. M ta vle fini lekòl ak tout fòs. Men m pa vle fini lekòl. Tout rèv manman m se pou m te devni yon avoka. Ou konprann? Tout rèv li, se pou m te devni yon avoka. Manman m te di m l ap fè tout sa k depann de li pou l fè m yon avoka. Men elas, li pa gen tan. Men ki se ki se se ki èske se konsa ti sè w la fèt, li fèt tou gen ti pwoblèm nan? Tankou m pa t konnen non, men jan manman m ap esplike m, lè l te fèt an grandisan l te yon ti jan nòmal. Ou konprann? Men gen lè bagay, m pa ka di w kisa l ye, manman m sèlman di li wè l lè l ap kòmanse pale l vin wè l konsa kòmsi l agoch, men m pa konn kisa fiks ki koz sa. Ok. Waw, waw. Sa vle di men pwoblèm ou gen la, si w te gen yon ti chanm kay, pwoblèm ki fè li soufri yo se paske zanmi w gen an pa dakò pou l ret bò kote w. Zanmi an pa dakò. Konprann, zanmi an pa dakò. Zanmi an pa dakò m ret bò kote l. Kounya la ou menm, e se pafwa tankou, bon, podyab, sa vle di lè w fè mason, yon grenn jou mason, w achte rad pot pou li? Wi, m fè 500 goud. 500 goud la, m envesti yon 200 goud pou li, yon 250 goud pase mwen fò m manje, ou konprann? Wi, m konn pa gen kòb pou m voye l ale, epi m veye yon chofè moto k pral andeyò epi m bay ba li l. Epi lè m ale, m konn achte ti rad ki miyò pou li, lè m gade m wè dam nan ban mwen na sa a. Se di tout rad ou t achte pou li yo pa ba ou yo. Montre moun yo ki rad yo ba ou. Sa vle di, tout lè w voye kòb pou achte rad pou li. Sa se rad yo ban mwen pou li. Avèk montre kilòt, avèk de ti kilòt. Sa vle di tout lè, de grenn kilòt e ou toujou achte ou voye pou li. De grenn kilòt yo ban mwen. E m toujou achte kilòt pou li. E ou toujou achte kilòt voye pou li. Wi, m toujou fè sa. M pito pa achte pou mwen pou m achte pou li. Pou m ede l. Kyèt. Yo koupe pye tifi a nan voye l dèyè motosiklèt. Men kouman w santi w pou wè ou gon sè konsa, pou wè nèg ap abize l, yo pran l yo kouche l, yo pran l yo kouche l, yo maltrete l. O dyab, gad l ap pase men nan senti m. Wi, on timoun ki gen cham li ye wi, l ap pase men nan senti w pale avè w. Kòman w ye? Mwen la. Ou pa pi mal? Wi. E waw. Sa vrèman tris, sa vrèman tris. E se kijan w santi w pou wè y ap abize sè w chak jou, gason ap kouche l. Petèt ke si yo pa t ba l planin lan, li te ka gentan ansent lontan. E pa gen non, li t ap gentan gen plizyè pitit. Ou konprann? Sa vle di, pou jan m ta di w m santi m nan, m santi m pa jwenn yon mo. Ou konprann? M santi m pa jwenn yon mo, men yon egzanp ke m ka bay, se kòmsi m te ka di w, m wè manman m devan m, y ap krisifye l e m pa ka fè anyen pou li. Waw. E ou di, Pafwa ou fè revelasyon kote manman w fè w santi ke l ap maltrete. Wi, manman m kriye nan rèv la. Manman m ap di m konsa ke m ta pran l mete bò kote m, sa m jwenn li ta jwenn tou. Waw. Nou mande moun ki la pataje live la, share live la pou nou mezanmi gade yon timoun ki pa nòmal pou mesye ap pran pou yo kouche l, maltrete l, koupe pye l, ou konprann e waw. Koupe pye l, nan met dèyè motosiklèt, wè, nan met dèyè motosiklèt koupe pye l, sa vle di lè yo mete l dèyè motosiklèt la yo voye l a yon fòs y ap veye pou moun pa wè, konprann pye l li menm ou konnen li djèdjè li pa gen nòmalite l pye l pase nan chèn moto a l ap koupe pye l l ap kriye. Moun yo menm genlè panse se vyole yo pral vyole l la, lè yo fini yo nèk lage l yon kote ak tout bouda pye a. Sa vle di, pandan yo te pran l y al vyole l la, malgre pye a koupe yo tou lage l nan lari konsa? Wi, pye a te kòmanse kòmsi m te ka di w fè bèt. Pye a kòmanse santi, men de yon moun ki rele m, moun nan di m konsa ke li ban mwen videyo, li di m, sa tifi sa yo? Kote w wè m ap pale avè w la la, m pèd konesans wi. Waw! Pase pou w wè pye l gentan. Pou m wè pye l konsa, m pa konnen kòman m wè san sou li ankò. M wè san devan l. Ou konprann? M pèd konesans, lè m resi vin gen bon konesans mwen, lè m moute m prese pran nan raje kote yo di m yo wè l la, l ap redi, Sa vle di yo vyole l, yo vyole l, yo lage l nan raje a epi pye l koupe. Wi, pye a kòmanse gen odè, chen ap vin niche l. Ou konprann, l ap fè bèt. Kouri m kouri pran l, m kouri lopital avè l, lè doktè a, doktè a fè yon bagay pou mwen. Doktè a pa pran yon goud nan men m, doktè a kriye, doktè a fè m kado, doktè a di m li pa gen kòb, lè l fini l fè m kado 250 goud, 250 goud la m ale m pran l a 10 dola m achte pen bagay m fè soup pou li, m jere l yon fason. Waww! NBS w ap gade la, w ap gade ke yon jèn gason ki talè a ki te vrèman ap kriye, ou menm ou ka pataje live la pou nou lage l nan gwoup pou nou. Jèn gason sa w ap gade la e ki a tout rad ti sè l nan valiz li. Pafwa nou sòti nou pa konn poukisa nou sòti. Jèn gason sa li menm li gen 18 an. Kote ke manman l ou gen 20 an, li gen 22 zan. So se premye pitit manman an. Papa a pa janm pran swen l, manman an mouri. Men li menm li pa gen kote pou l dòmi, se lakay yon zanmi l ap dòmi. Ti sè sa li menm li pran l, li mete l lakay yon fanmi andeyò. Kote l mete l andeyò a, moun yo podyab. Li menm li ta pran mete bò kote l, li pa ka pran mete l bò kote l paske se yon ladesant yo ba l fè. Kounya la, ti sè a li menm menm podyab ki pa fin twò nòmal. Wè podyab ki pa fin twò nòmal, moun pran ni vyole li. So misye, ou kapab wè kijan misye renmen ti sè l la. E m wè misye ap gade l ap pede gade, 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 gade. E pandansetan ke nou wè ke se pa manti, se verite. Li gen menm rad yo. Se andeyò l sot pran la aktyèlman la, li pa konn kote l pral dòmi avè l jodi a la. Li pa konn kote l pral dòmi ansanm avè l. Mezanmi gen pwoblèm. Imajine w pou w wè yon jèn gason ki gen 20 tan ki bezwen fini klas, ki pa ka fini, ki gen yon ti sè, li te ka abandone l, li te ka di sa pa fè anyen. Li te ka di a ki mele m, li pa nòmal. Ou konprann? Men kanmenm, ou wè kijan ke li sousye pou li e li renmen ni. E sa a la mezanmi nou mande moun yo tanpri pataje l lage l nan gwoup pou nou. Dèske misye sousye pou ti sè a. E li menm kounya la aswè a la pa konn kote l pral dòmi paske kounya l pral oblije dòmi nan raje, li pap ka dòmi nan lari paske ti sè a ki avè l la zanmi an pap asepte l. Egal ou menm ki la ou ka pi gwo bagay ou ka fè se pataje live la lage l nan gwoup pou nou ba yon donasyon e misye vle fini lekòl misye si manman pat bagay podyab si manman an te la sa pa tap pase konsa paske manman petèt te konn fè yon bagay kote li te konn pote yo sekou e nou mande moun ki la rann nou yon sèvis ekri cash app la avèk zèl la pou nou bay yon bagay an nou wè kijan nou kapab ede mwen menm m ta renmen wè misye pral lekòl m ta renmen wè misye rete nan mibalè a la menm pral lekòl m ta renmen wè. M vle gen yon kòmsi m te ka di w opòtinite pou m ede l, men elas, ou konprann. M konn kondi moto, e chofè moto m ye, ou konprann, se trafik m konn fè. Trafik m konn fè a, m vin pa jwenn moto. Ou konprann? Sa vle di, lè m fè yon ti kòb nan moto a, m voye l ba li andeyò, m vin mal pou m peye mèt moto a. Sa vle di mèt moto a pran l nan men m. Waw. N ap gade pou nou wè èske gon moun, sa tris anpil menn. Yon moun ki la, ekri Cash App la avèk Zelle la pou nou. Yon moun ki la, ekri Cash App la avèk Zelle la pou nou. Ekri Cash slash Zelle. E mezanmi bagay sa vrèman domine m. E bagay sa vrèman vrèman domine m pou wè yon frè ki ap yon sèl malgre ki gen pwoblèm mantal ki pa nòmal e kijan ke li mete tèt li nan pozisyon e sa vrèman difisil. E mwen menm m pa ka konprann kijan yon jèn gason kapab pran yon timoun konsa ki pa nòmal pou kouche l, pou vyole l kote ke pou lage l nan yon raje, ou konprann, pou lage l nan yon raje pou pye l blese. Tout pye l kouple ou kite l pou fè plizyè jou. Ou konprann? E nou mande ou menm ki la. Ou menm ki la. Rann nou yon sèvis silvouplè. E pi gwo bagay ou ka fè pou jèn gason sa se ba l yon èd. Pou li menm avèk sè a ka sa ap sòti nan sitiyasyon sa. E ankò, e misye poko konn kote ke l pral dòmi paske li di l avèk rad la. Ou menm ki la k ap gade ki vle fè yon jès, jis bay yon bagay. Tout moun ki la. Ede, bay yon jès. Lage yon bagay nan cash app la pou nou wè kijan ke se gran frè l li ye ankò NBS se gran frè l manman gen tou lè 2 li menm li gen 22 zan misye gen 20 tan e ok manman an mouri se misye se lakay yon moun l ap fè ladesant ti pitit la li menm se lakay yon fanmi misye voye l paske misye pa ka kot l ap fè ladesant la l pa ka kite l ou konprann misye vrèman vrèman ap kriye la e misye pa ka fini pa fini klas li. Ok banm pale avè pale a moun yo. Se kisa misye di w? Li di m konsa ke li pap resevwa m ansanm avèk tifi a. Sè m nan. Ok. Sa vle di m reziye m. Li di m konsa ke li pa konnen bagay mwen yo la lè m vle ma vin pran l men li. Men aktyèlman la ou prefere al pran swen. Wi m prefere dòmi sou plas la ansanm avè l. M pap kite l anlè a. Waw. L ap toujou anba je m. Lè m al fè yon ti travay jounen mason, m ap kite l chita bò m nan, m ap ba l lonbraj mwen, m ap travay kote a. Paske m pap vle l pran solèy twòp, ou wè jan cheve l wouj. Wi, cheve l wouj. Ou konprann sa m di w la? Epi lè yo ban m manje sou chantye a, m ap ba l manje pou l manje, epi mwen m ap redi jiskaske m ka ede l nèt. Sa vle di, pwoblèm ou gen la, sa vle di, ou prefere dòmi sou plas la jodi a ke w kite l? Wi. E ou prefere kite rad ou yo lakay zanmi w nan? Wi, ke m kite l pou kò l nan lari a. Waw. E nou mande moun ki la, e moun ki la, ki santi ke kè yo touche, chak grenn moun ki la, lage yon bagay pou jèn gason sa. Petèt ke l te ka fè m yon chanm kay, li pa ta bezwen dòmi sou plas la. Nou mande ou menm ki la, ki gen frè, ki gen sè, bay yon bagay pou jèn gason sa ki gen devouman pou l ede sè l la. Mèsi Luxène Aneth ki lage 20 dola, nou di w mèsi. Chak grenn moun ki la mezanmi, nou wè sitiyasyon an. Gen moun toujou mezanmi, paske anpil nan nou menm, anpil moun, yo tap, yo pa tap pran, yo pa tap pran swen sè yo. Poukisa? Paske yo tap wè ke li pa ka ede yo demen si Dye ve. Men ou menm ki la, ki wè ke kijan misye prefere dòmi, dòmi sou plas la. Ou konprann? E nou mande ou menm ki la ki avèk nou. Lage yon bagay pou wè si misye rèv la te ka reyalize. Chak grenn moun ki la, m konnen sa fè nou mal. Chak grenn moun ki la, lage yon bagay pou jèn gason sa avèk ti pitit sa ki abize seksyèlman. Sa vrèman vrèman tris. Vrèman vrèman tris. Ou konprann? Nou mande chak grenn moun ki la e rann nou yon sèvis. Tanpri. Mèsi anpil avèk Anèt ki lage yon 20 dola. Chak grenn moun ki la, an nou bay misye yon bagay kote l ka fè yon chanm kay. An nou ede misye. Petèt si te gen mwayen menm yon moto nou te sipoze ede misye. Anpi l te ka ede tèt li. Wi, depi m jwenn moto a, m jwenn yon kote l fè 2 jou, m ap ka, ou konprann, m ap ka ede l. Nou mande moun ki la yo. E Henry Victor di l voye yon bagay, li pa di sou kisa l voye l. Nou mande chak grenn moun ki la pou yo kapab ede, ede silvouplè, ede mezanmi. Ou konprann? Ou konprann? Ede li. Ede li silvouplè. Chak grenn moun ki la, ki gen volonte a, ede silvouplè. Nou gen 3000 moun ki la. Ou konprann? Ede. Nou mande èd, nou wè moun yo pa di anyen. E pale ansanm avèk moun yo. Se pale avèk moun yo cheri. Di moun yo pou yo ede w. Di pou yo ede w. Mèsi pou Cliff. Mèsi pou Cliff ou wè. Men Cliff. M pa konprann sa l di. Sa vle di li mal pou pale, depi l pale se non m li site. Ou konnen nou abitye anpil. Non se kisa? Cliff. Cliff, li di Cliff. Li di Cliff pou pale pou ou. E nou mande moun yo ki la tanpri pou yo rann nou yon sèvis. Chak moun ki la, e fon ti avanse pi pre pou solèy la. E nou. Fon ti vin la. E nou mande moun ki la yo pou yo kapab ede. E nou mande moun yo ki la pou yo kapab ede. Tanpri silvouplè. E nou mande moun ki la ki vle ede. Tanpri, chak moun ki la nou mande w tanpri bay yon bagay pou wè si w te ka ede. E gen anpil moun nou wè ki ap mande nimewo telefòn. Nou mande ou menm, ou mèt voye yon bagay. L ap jwenn li. E lè w mande nimewo telefòn nan, se di w di konsa ke nou p ap bay li si w voye l. Nou mande ou menm ki la, bay yon bagay. Ou konprann? Ede, paske nou menm nou fè travay sa chak jou. Ou konprann? Ede, silvouplè, ede, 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 ede. Chak grenn moun ki la, tanpri. E Zelle la, men anba live la. Zelle la avèk Cash App la. NBS, èske nou pa wè Zelle la ak Cash App la? Zelle la ak Cash App la, li anba live la. Mwen penn li, èske nou wè l? Si nou pa wè l, lòt moun ekri l pou nou, pou nou ka penn li. Zelle la ak Cash App la se 954 329 50 69. Ou konprann? Nou wè plizyè moun k ap mande e nimewo telefòn moun nan. Nou p ap reponn moun sa yo. Paske ke. An, redi moun yo. Paske non, lè yo mande telefòn nan, se paske yo pa fè m konfyans. M pa gen telefòn tou non, moun mwen yo. M pa gen telefòn tou non. Telefòn m te gen an, se te yon ti bouton, ou konprann? Non men si w di ou pa bezwen okipe w, si w di ou pa menm gen kote pou w dòmi ou pa gen anyen, si w gen yon kòb e se telefòn ou pral achte avè l? Non. Anbi. Di moun yo sa, ou konprann? Bon menm si w te gen telefòn nan m pa t ap menm ba ou l menm, m p ap ba w manti. M ap kreye yon fason pou m, si m gen kòb, m ap kreye yon fason pou m ka jere l, pou m ka viv avè l. M te gen yon ti bwat wi, ti bwat ke m te genyen an, m te wè mwa a rive peryòd li ap vin sou li, m te oblije vann li, yo te ban m 300 goud pou ti bwat bouton an. Ou te ka achte bagay kotèks. M achte deyodoran pou li. Ok. M achte kotèks pou li. Ok. E nou wè anpil moun e pa nou mwen voye 50 dola kanadyen nan Western Union e nou mande chak grenn moun ki la pou yo kapab sipòte paske nou wè ke podyab nou panse ke jan sa tris la nou panse ke plis moun tap ede mèsi anpil avèk Kettia Bellevie ki voye 20 dola ankò nan cash app e gen anpil moun ki tris men tris yo a se pa pou yo ba yon donasyon non tris la se pou yo ka mande nimewo telefòn kòm nou tande li pa gen telefòn kounya ou konprann e petèt na sispann mande nimewo telefòn nan ou konprann e si w se premye fwa w ap gade live la tou ou pa konnen gade l ale sou paj nou w ap wè tout bèl travay nou fè e nou mande moun ki la yo mèsi anpil avèk Lòna ki voye 20 dola mwen m panse sa tèlman tris m panse m t ap jwenn plis moun m panse m t ap jwenn plis moun ki te ka mobilize pou ede jèn gason sa pa dòmi nan lari men m wè ta sanble ke e ou konprann m wè ta sanble ke e nou mande moun ki la yo. E nou di sa, yon moun ki ta vle ede l, ki pa gen Cash App, ki pa gen Zelle, ou ka ekri nou sou 509 33 87 05 67. Si w ta vle ede, ou ka ekri nou sou 509 33 87 05 76. Nou di mèsi avèk Lona Augustin ki lage yon bagay. Nou di mèsi avèk Kaline Dometis ki ede. Paske gen anpil moun e ki gen lè se premye fwa ap gade travay nou paske se diferan lè nou fè l, y ap pede mande nimewo telefòn li tankou yo pa fè nou konfyans. E ou konprann, e l pa gen telefòn tou. E si w ba yon donasyon, ou kapab swiv pou w wè ke lè n ap ede li, ou konprann? Ou konprann? Egal, mwen m ta renmen an fè mon chanm kay pou li, se domaj. Nou wè Lenès Charles, 30 dola. Nou di w mèsi. Nou mande chak grenn moun ki la ede. Mwen menm m ta renmen ede misye avèk yon chanm kay. Ou konprann? Yon fason pou l te ka e jere tèt li avèk ti sè l la. Paske l pa kapab fè anyen. Ou konprann? E gon moun ki di a nou mèt fè l konfyans. Nou di mèsi avèk Marie Cassagnol ki toujou ede, ki di m voye 50 dola. NBS, tanpri silvouplè, m konnen nou ka fè l. An nou leve fanmi sa an diyite. Jenn gason sa ki gen ti sè sa k ap soufri. Ti sè l ki gen, gran sè l ki gen 22 zan, ke vakabon ap pede kouche. Ap pede kouche pran avantaj sou li. E misye podyab pa ka fè anyen pou li. Paske misye la l di se nan lari l ap oblije dòmi avèk li jodi a. Ou konprann? Se nan lari, sa vle di se sèl e ti sè a l gen, se sèl gran sè a l gen. Ou konprann? Poutèt li pi wo a m toujou panse se but e men nou mande chak grenn moun ki la. Se yon istwa ki vrèman tris. Mèsi anpil Stéphanie Joachim. Mèsi anpil Stéphanie Joachim. Mwen menm m ta renmen mèsi anpil Andy. Si tout moun ki la te ka kanpe pou nou ede, pou nou leve defi sa, pou nou fè jèn gason sa tounen lekòl. Li te mèt se te aprè midi. Epi pou l ta gen yon chanm kay kote ke l ka pran swen sè a. Monchè l t ap yon gwo bagay. Li t ap yon gwo bagay. Li t ap yon bèl bèl bagay. E nou mande chak moun ki la, tanpri silvouplè, an nou leve defi sa. Paske ti dam sa w ap gade NBS, yo kouche l, yo abize l seksyèlman. Yo abize l seksyèlman. Yo pran l, yo kouche l, pye l blese ap fè bèt, yo lage l nan raje pou l mouri. Yo lage l nan raje pou l mouri. Se sèl li menm sèlman l gen NBS. Li pa gen fanmi, li pa gen pyès moun. Manman l mouri, papa l pa pran swen l. An nou ede yo, an n pa kite yo. Jodi a l di l ap dòmi. L oblije al pran timoun nan andeyò paske yo fè l pase twòp mizè, twòp moun vyole l, twòp moun fè kadejak sou li. L oblije pran l, li di l ap dòmi sou plas la avè l jodi a la. E pandansetan ke m vin la, gade, gade l kote l kontre ansanm avèk mwen. Nou mande moun yo ki la, ekri Cash App la pou nou avèk Zelle la, silvouplè. Ou konprann? E yon moun ki la, ekri Cash App la avèk Zelle la pou nou, silvouplè. Ekri cash slash Zelle, tanpri silvouplè. Mezanmi, se yon gwo defi nou gen devan nou la. E menm kòb moto, misye pa genyen, se prete l prete. Anpi l annik vin dòmi sou plas la l vini. M pa konnen se paske l wè m sou plas la, m pase anpi l vin swiv mwen nan mache a, li rete l ap gade m. Nou mande yon moun ki la. Ekri nimewo. Cash app, mete cash slash Zelle pou m penn li ankò. M t ap penn li, m penn yon lòt bagay pa aksidan. Ekri l pou nou silvouplè pou m ka penn li. Mezanmi, an nou leve defi sa. Jèn gason sa. Sèl kòb moto a l prete. E m garanti w misye pa manje anyen. Ou poko manje anyen depi maten non. Li poko manje anyen tou non. Li poko manje anyen. Mezanmi gen de se de bagay nou wè k ap fèt se Bondye ki an chaj li. E ou menm ki la. Tande banm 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 banm. Ou konprann sa m di w la? Sa w di? E pa depi maten, e depi yè paske kòb ki te nan pòch mwen yè la, m te oblije kite l pou m te ka peye moto maten an pou m t al dèyè l. Oh! Ou konprann sa m di w? Kòb ki te nan pòch mwen, m kite l pou m te ka. Sa vle di ou pa manje depi yè, l pa manje tou? Non, m pa konn si l te gen chans goute yon bagay yè lòt bò kote l ye a. Men mwen menm m pa t manje depi yè, m te kenbe kòb la jis pou m ta al, ou konprann? Peye moto. Wi. Waw. Se gade yon bagay tris non menn. Mezanmi si chak grenn moun ki la ta mobilize. Vant li ap fèl mal, o dyab. Li grangou l grangou wi. Gazy wè wè vant li ap fèl mal wè wè wè. Wè. Oh mezanmi, kè yon moun pa fèl mal mezanmi. Yon moun ekri cash app la avèk zèl la pou nou mezanmi. Tanpri. Waw vant li ap fèl mal. Mezanmi. Smith Antoine, ou pa pataje live la e ou pa ede. Ou mande poukisa nou pa ba li. E pa nou pa ba li non. Fè yon jès ou menm. Menm pataje ou pa pataje. Men w ap di nou sa pou nou fè. W ap pase nou lòd. Vant li ap fè l mal. E nou mande chak grenn moun ki la pou yo bay yon bagay. E tanpri silvouplè, ekri cash app la avèk zèl la pou nou, yon moun ki la. Pou nou ka penn li. Ou konprann? E ekri l pou nou mezanmi pou nou ka penn li. Podyab. M gen 2300 moun la, m pale pa gon moun ki okipe m. Sa yo mesye? Wouyy tèt chaje. Vant li ap fèl mal podyab. Fèl leve, fèl leve poul fèmen pyel podyab. Sa tris wi menn. Nou mande yon moun penn cash app la avèk zèl la pou nou silvouplè. Mete cash la zèl.